yo pa reponn nou menm jan. Se sa ke nou toujou di w, fò ou menm tou, ki sponsor ki pa bò isi, menm ou menm ki an Ayiti, nou konnen aktyèlman avèk entènèt, menm kèlkeswa kote w ye, ou kapab rele USCIS, fò n toujou ap rele, fò n toujou ap ekri pou ke nou kapab update enfòmasyon nou, pou ke nou pa pèdi tout moun sa yo, prè de 8000 moun ki deja resevwa konfimasyon, men ki jiskaprezan poko ka vwayaje pou une raison ou une autre. Lòt pwoblèm ke nou vle di, se ke nou wè nou la, nou an mwa de novanm. Nou sonje m te eksplike nou ke genyen sa k rele jijman kont pwogram nan. E yo te sipoze kanpe pwogram nan depi an septanm. So, jiskaprezan la a, pandan n ap pran woulib, nou an novanm, n ap priye pou ke yo ka kontinye pouse, pouse an desanm, pwobableman an janvye. Se sa ke nou toujou di w ke kèlkeswa sikonstans lan, si ou menm ou isi, ou gen mwayen pou w sponsor yon moun an Ayiti, pa neglije fè sa, you never know, ou pa janm konnen. Paske gen de moun ki ranpli semèn dènyè, epi otomatikman yo jwenn konfimasyon. Sa vle di ke se yon pwogram ki pèmèt ke moun pa oblije al pase mizè nan Brezil, yo pa oblije pase mizè nan Chili, yo ka vini dirèkteman de Ayiti vè isi, donk nou ankouraje yo. Lòt ankourajman ke nou vle bay a tout moun, sitou k ap viv Ozetazini, se sipò nou, tanpri, a moun sa yo k ap antre a. Spesyalman kounye a, ke n ap antre nan sa k rele winter, pou nou menm ki nan nò la, ok, de Boston, tout New England nan, New York, Chicago, tout peyi sa yo, nan mwa sa yo, nou konnen ke se mwa ki fè fredi anpil. Donk, lè fanmi yo rantre, kesyon de kote pou yo dòmi an ekstrèmeman enpòtan. Nou jwenn anpil ka ki bò ke moun yo rantre epi aprè 2 3 jou ke yo di nou moun ki te resevwa yo a di yo pap ka resevwa yo ankò, yo mete yo deyò. Lè w mete yo deyò, sa sa fè? Sa vin fè ke leta vin reyalize ke sa yo te vle fè a, bi ke yo te bezwen reyalize nan pwogram nan pa rive mache. Paske sa k fè yo fè pwogram sa, se pou moun nan ka gen yon sponsor, pou ke sponsor a kapab aksepte pou moun nan rete lakay li. Lè m di sponsor a, m toujou di nou, li pa oblije se moun ki fil papye a non, men se yon moun ki la, ki dakò pou l resevwa moun nan pou moun kapab ret lakay li. Donk, lè ke w mete l deyò, sa vin fè leta vin reyalize ke travay la pa e pwogram nan pa mache paske gen twòp moun ki rantre nan pwogram nan sou baz yon sponsor epi ki nan lari. Yo pap vin mete w nan prizon paske moun nan lari, yo pap vin swiv, pousuiv ou. Sepandan, pou ke pwogram nan ka mache, li enpòtan pou nou montre ke moun yo gon espas pou yo rete. Aktyèlman la, se youn nan pi gwo kriz ke n ap travèse, pa sèlman nan leta kote nou ye a, men un peu partout à travers les États-Unis, pwogram de lojman an se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Se sa ke nou mande w ou menm ki gen mwayen, ou gen yon chanm, ou gen yon basement, kèlkeswa sa w genyen an, ou gen kay de vakans, ou pa al ladan l, se yon fwa sèlman, ou kapab ede ouvri pòt la pou ou bay yon konpatriyòt rete, tanpri fè sa. Paske aktyèlman la, e Ayisyen yo se yo menm ki an majorite deyò a, nan lari a, nan fredi a. Donk se sa ke n ap bezwen anpil èd ou, n ap bezwen kowoperasyon. E ou menm ki antre nan pwogram nan, ki jwenn yon kote ki bò ke w ka abite, ou jwenn yon chanm, kèlkeswa jan chanm nan te ye, ke se yon ti twou, ke l te yon gwo chanm, kèlkeswa sa l ye a, tanpri, kowopere avèk sponsor a, kowopere avèk moun sa ki ba w chanm nan, paske chanm pa bò isi se yon gwo pwoblèm. Tanke w poko ap travay pou ke w ap lwe pwòp kay ou pou gen kle ou, mwen di w si yon moun ba w yon chanm pou w abite se yon gwo koze li ye. Pa fè kont avèk moun nan pou granmesi. Pa leve, fè kòlè, kite chanm nan. Paske lè w leve ou fè kòlè kite chanm nan, nan tan sa a, ou pral mete tèt ou nan pwoblèm paske w ap nan lari. Kounye a, eta a pa vle, leta de Massachusetts pa vle ouvri pòt, pa vle ba moun kay ankò. Lontan yo te konn mete nan yon otèl, kounye a yo kanpe otèl la. Se sa k fè n ap konte sou patisipasyon tout nou menm ki se dè sitwayen konsekan, spesyalman nou menm ki nan legliz, ok, ki gen espas, n ap konte sou ou pou di nou, rele nou, di nou konsa ke ou gon chanm, ou gon basement, nenpòt sa l ye a, ou genyen l. Men ou menm ki deja nan yon chanm, pa kite l, pa kite l, pa kite l. Se pi gwo erè. Tann ke ou fin jwenn pèmi de travay ou ou jwenn yon djòb, e lè w fin jwenn djòb la, ou gen mwayen pou al lwe yon chanm, then ou ka kite. Men si w kite pandan w poko gen anyen an, ou di w pral nan lari a, w ap regrèt li amèrman, paske rete nan lari a, sitou nan fredi an, dans la soirée, li pa dous ditou. Se sa k fè nou di w, kenbe amoni avèk moun ki resevwa w yo. Fè tout sa k posib fè kè yo kontan, pa ba yo degou, pa dekouraje yo, paske lè w fè sa, li p ap bon pou ou, paske si moun nan fè kòlè, li mete w nan lari an, mwen vle di w kounye a se yon gwo kriz, pa gen kay. Sa vle di ke ou pa ka fè kite moun mete w deyò nan lari. E ou menm ki sponsor, tanpri, pran ti pasyans avè yo pou mwen. Ou konnen ke l pa fasil. Yo vin, yo fèk vin nan yon peyi, yo poko konprann tout sistèm nan trè byen. Pran yon ti pasyans. Menm lòske y ap ba w move jan, pa kouri lage yo nan lari a. Paske m pa ta renmen ke aprè tout efò w fè pou yo vini, epi aprè sa pou w tande gen yon bagay rive yo, se paske w te lage yo nan lari a. Tanpri, tanpri, se moman nou bezwen la men dan la men pou ke nou kapab rive ede kominote an al travay, jwenn kote pou yo rete, etsetera. Lòt bagay ke nou vle di, mezanmi m toujou di nou, lè ke nou vin nan peyi sa, peyi sa gen lwa l, peyi sa gen règleman l. Gen yon seri de bagay ou te konn fè an Ayiti ke malerezman ou pa ka fè l nan peyi sa. Paske jan lwa peyi isi an fèt, li pa menm jan avèk lwa an Ayiti. Youn nan pi gwo pwoblèm ke m genyen aktyèlman la avèk fanmiy mwen yo, se kesyon de sa ke nou rele domestik, vyolans domestik. Vyolans domestik nan vle di kisa? Se lè gason ap batay ak fi, fi ap batay ak gason, youn ap tire kouto sou lòt, etsetera, etsetera. Mezanmi, Bondye papa m nan, m pa konn sa pou m di. Pa bor isi, ou pa leve men sou moun. Gason pa leve men sou fi, fi pa leve men sou gason. Menm timoun yo, lè w ap disipline yo, gen yon fason pou disipline yo. Nou wè anpil paran vin ak timoun yo epi nan piblik, y ap annik pran men, yo pran zèl sapat. Bagay sa yo pa fèt nan peyi sa. Gen yon mesye avan yè ki tap nou tap pale, li di wi, se sa fi yo konnen wi, se sa k fè y ap fè tout chèlbè sa avèk gason yo. Mwen konprann ke pwobableman gen kèk fi ki gen dwa vle abize sistèm nan. Sepandan ou menm ki gason, si m te ou menm, ou wè fi ap ba w pwoblèm, fè yon ti soti, al nan lari a, fè yon ti mache, respire in, out, epi pou kite kòlè a pase, chache yon gwo balon, epi kòmanse frape balon an, ok, pou retire estrès yo, men pa pase kòlè a sou madanm nan. Semèn sa sèlman, konbyen ka darestasyon pou y ap rele nou, pou yo di nou konsa ke moun sa bezwen 1500 dola pou yo lage l, sa bezwen 2000 dola. Nou pa ka al peye pou yo lage moun ki nan prizon akoz de ou bat madanm ou, oubyen madanm akoz ke w leve men w sou mesye. Paske lwa a pou nou, lwa a pou nou tou lè de. Li pou gason yo, li pou fi yo tou. Sa pa vle di ke paske se fi w ye, yo p ap mete w nan prizon. Si w leve w agrese gason an, yo jwenn ke w agrese l, y ap mete w nan prizon. Men mesye m yo sitou, paske trè souvan nan ka pa bò isi, yo jwenn plis gason ki ap bat madanm ke madanm ki bat gason. Tanpri mesye m yo, ou kite peyi w pou move sitiyasyon, bagay yo pa bon. Ou rive isi, ou vle asire yon avenir meilleur. Depi w tonbe nan bat moun, yo mete w nan prizon, kounye a, ou genyen sa k rele yon record. E avèk record sa, nenpòt ti vyolasyon ke w fè, yo ka itilize l pou yo depòte w. Menm travay, lè pou al travay, si w al mete nan tèt, nan record la, ke w te genyen, ou te bat moun, pa mande Bondye si yo mete mo kriminèl la, ke ak ou te fè a, sitou pou moun k ap rale kouto youn sou lòt, ke ak ou fè a se yon ak kriminèl, guess what? Pou w travay se yon tèt chaje paske depi w pral fè travay yo pral fè yon sa k rele background check sou ou. Lè yo fè background check la, yo wè w te komèt yon krim, guess what? Yo p ap ba w travay la. Sa vle di ke w pa gen okenn enterè pou w al mete tèt ou nan yon sitiyasyon ki ba w pou polis oblije entèveni pou.